Bonswa, bonswa, bonswa. Legliz, ou menm k ap koute, lapè Bondye avèk ou menm. E pèmèt ke Bondye fè de grann kichòy nan lavi ou e nan lavi fizik lan e nan lavi ou espirityèlman. Pa bliye ke se de vi ki genyen. Yon vi isit lan e yon vi e lè ke nou menm n ap dòmi. Se nan menm vi sa nou wè sa ki rele revelasyon an. Lè ke ou wè ou on kote ap mache oubyen keseswa sa ke ou wè w ap regle a, se sa ki rele lavi espirityèl lan. Ok? E se lavi sa ki kontinye lè ke nou menm nou pa sou latè ankò. Pou nou pa pèdi tan, mwen di yon gwo mèsi e yon mèsi espesyal a Sentespri de Jezi Kris. Amen. E mwen vini pou mwen bay Bondye glwa. Kòman ke mwen menm mwen pwal bay Bondye glwa? Se pale avèk legliz li. Pale avèk pitit anndan kay li, pale avèk pitit deyò yo. Amèn. Pa bliye Jezi Kris di konsa ke genyen yon bann pitit ki poko nan men Bondye. Men kiyès ki sipoze mennen pitit sa yo nan wayòm Bondye a? Se mwen menm, ou menm, nou menm. Ok? De ki pitit ke n ap pale? N ap pale de pitit ki pa nan limyè yo, pitit ki nan e k ap viv nan fènwa a, pitit k ap viv nan peche yo. Ok? Ebyen, jodi a mwen pral pale avèk yo e ansanm nou va manje sa k rele lapawòl. E ansanm nou va bwè sa k rele lapawòl. E tout bèl pawòl sa yo va fè de grann choz pou nanm nou. Ok? Bondye beni nou tout. Amèn. Jodi a mwen vini pou mwen kapab pale avèk nou de lavi. Non, non, non. Se pa lavi, non. De Jezi avèk Nikodèm. Se te yon gran rankont ki te fèt nan epòk Jezi Kris t ap mache sou latè menm jan avè m. Ok? Te gen yon nonm ki te rele Nikodèm. Nou tout nou konnen kiyès Nikodèm ke li te ye, moun legliz yo. Ok. Te gen yon nonm yo te rele Nikodèm ki te fè pati Jwif Farizyen yo. Se te youn nan chèf Jwif yo, yon jou lannuit, li vin bò kote Jezi. Li di li konsa, Mèt, nou konnen se Bondye ki voye ou moutre nou tout bagay sa yo. Paske pèsonn pa ka fè tout mirak w ap fè yo si Bondye pa avèk yo. Sa se te, kiyès ki te di sa mwen te di nou ankò? Se te Nikodèm. Yon jou lannuit li te al rankontre avèk Jezi Kris. E nou di Nikodèm kiyès ke l te ye? Se te yonn nan chèf jwif yo. Amen. Ok? Se te yonn nan kiyès ankò ke l te ye? Se te yonn nan Farizyen yo. Amen. Bondye beni w. E mwen priye Bondye sèlman ke li va fè de grann choz avèk lavi ou. E m ap priye Bondye tou. E m ap kontinye pale pawòl Bondye tout otou nan entènèt. E yon jou, li va montre m ke kote ke genyen yonn ki vin jwenn li avèk sa ke li menm li te montre mwen. E mwen p ap sispann beni non Bondye. E kòm mwen te di deja, mwen menm se youn ki fè yon ve avèk Bondye. Se pou mwen rete nan wayòm Bondye a pou tout tan k ap gen tan. E si ke li pa kapab konsa, mwen mande Bondye pou l pran souf la bò kote mwen, paske se li menm ki gen kle lavi e lanmò, se li menm ki mèt tout bagay. Wi, amen. Now, an nou kontinye avèk istwa sa, paske istwa sa va ede ou panse. Istwa sa kapab mennen ou a la repantans. Ok? Istwa sa a kapab fè w chanje vi w. Istwa sa a m ap pataje avè w lan, li kapab fè w pran yon lòt direksyon nan lavi w. Istwa sa a kapab fè w sòti nan peche e vini resevwa gras Jezi Kris ap ofri ou an. Ok. E li di konsa ke nan Revelasyon chapit 2 vèsè 7, li di konsa se ou menm ki lite jiska lafen, se ou menm k ap yon eli. E ou va genyen dwa pou ou manje nan pye bwa lavi an. Amen. Ki siyifi Lesentespri. An nou kontinye, paske mwen lè a ap mache a cheval, mwen menm mwen sou yon ti bourik. Bondye beni w. E anj Bondye vivan yo, nou menm ke Bondye toujou voye pwoteje mwen nan lari sa, nan lavi mwen, e nou pa sispann fè travay ke Bondye voye nou fè. Mwen beni non Bondye pou tout anj li mete akonpaye m yo. Mwen beni non Bondye pou tout anj ke l mete nan lavi nou menm legliz, pèp chwazi Bondye an. Amen. Nouvèl Jerizalèm lan. Nouvèl mond lan. An nou remèsye Bondye pou tout bèl anj sa yo k ap fè de grann choz nan lavi nou. Paske movèzespri satan yo nan lit avèk nou e nou pa kapab dirije batay la selon nou menm. So nou di Bondye mèsi pou tout anj li mete nan lavi nou. Now, E an nou ale nan vèsè 3 kounye a la, nan menm e Jan chapit 3. Se te rankont Jezi Kris, le wa triyonfe avèk Nikodèm. Jezi Kris di konsa, li reponn, li di, Sa m ap di ou la a, se vre wi. Pèsòn pa kapab wè peyi kote Bondye wa a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Amen. Chapit, vèsè 4 lan. Nikodèm di li, Ki jan yon nonm ki fin granmoun ka fèt yon dezyèm fwa? Li pa ka tounen nan vant manman l pou l fèt yon lòt fwa ankò. Se sa Nikodèm panse. Sa vle di ke la nan istwa sa, nou wè ke Nikodèm li te ekstrèmman lwen nan fason ke Jezi Kris t ap pale avèk Nikodèm lan. Nou wè Nikodèm te genyen anpil konesans nan mond lan, anpil konesans fizik, men Nikodèm pa t genyen ase oubyen anpil oubyen okenn konesans espirityèl. Bondye beni w. E ou menm ki fenk branche tou, Bondye p ap sispann voye mwen menm bò kote w. Se pou nou fè yon sèl avèk chanèl mwen yo, pase mwen di konsa ke Bondye p ap sispann montre mwen. Bondye ap fè m pi fò, l ap fè m pi fò e l ap fè m pi fò. Amen. E mwen menm tout sa mwen konnen, m ava pataje l avèk nou. Mwen va montre nou menm ki poko nan wayòm Bondye an, tout bèl bagay sa yo ke Jezi Kris pwomèt nou e Bondye sere pou nou. Amen. Now, e ankò, nou prale nan vèsè 5 lan. Jezi reponn Nikodèm, li di li konsa, Sa m ap di ou la a, se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa a, si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Mwen renmen Bib kreyòl la paske li di Sentespri. Nou tout nou konnen kiyès Sentespri li ye. M ap reli vèsè sa ankò paske Bib anglè a di Spirit, you know, e anpil moun kapab confuse, k ap kapab melanje espri, lè ke yo di espri an, ou konprann? Si ke moun nan gen panse pa l, li gen dwa panse on lòt tip de espri. Jezi Kris reponn li, Sa m ap di ou la a, se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa a si li pa fèt nan dlo ak nan Lespri. An nou kanpe la. Nan dlo ak nan Lespri. Ban mwen vire nan dezyèm vèsè ke mwen genyen pou mwen ale a, e mwen pral esplike nou kounye a kisa sa vle di. Jezi Kris di konsa, Pa gen pèsòn k ap kapab rantre nan peyi kote Bondye li menm li wa. Oke? Si ke moun sa pa fèt nan dlo e nan Lespri. Nan dlo a, se lè ke nou rekonèt peche nou, nou fè tout peche nou yo fè yon sèl, se lè ke ou deside pou w kapab mache anba lòd Bondye. Se lè ke ou asèpte pou kapab mache avèk Jezi Kris. Se lè ke ou deside, ou di konsa ke ou p ap viv nan peche ankò, ou deside pou ale viv nan yon lòt vi. Amen. E non sèlman sa tou, ou vin fè yon gran deklarasyon. Ok? Ou vin fè yon nouvèl alyans avèk Jezi Kris. Ok? Kote ke ou ale, ou batize menm jan Jan Batis te fè, lè ke Jezi Kris te vin jwenn li ap fè travay ke l te voye l fè an. Jezi Kris vini, li plonje anba dlo a, sa vle di ke li vin montre nou kisa pou nou fè. Kòman ke pou nou sèvi Bondye. Jezi Kris plonje anba dlo a, sa vle di ke li lage tout peche yo, e kò a tou, ki te pote tout peche sa yo, li mouri anba dlo a, apre sa, li resisite ankò. Se sa ki rele yon nouvo ne. Ok? Se sa Nikodèm te ale pou al mande Jezi Kris. Kòman pou l kapab rantre nan peyi kote Bondye li menm li wa. Ok? E Jezi Kris esplike li, n ap wè sa nan Jan chapitre 3. Ok? Kounye a la menm, lè ke ou sòti, ou vin yon lòt moun. Sa vle di ke tout peche yo deja mouri. Mwen menm lè m te batize, lè ke mwen te plonje anba dlo a, lè m te sòti, se de moun ki te kenbe m. Paske mwen t ale e kote ke vant mwen te plen, mwen te manje, e lè m ta pral batize a, malgre m pa t konnen ke mwen ta prale batize, e lè ke mwen te sòti anba dlo a, se te nan yon lanmè tou ke mwen te batize, e lè m te sòti anba dlo a, mwen pa t anfòm menm, mwen pa t ka kanpe. Donk sa vle di ke w ap santi ke lè ke ou vin yon nouvo ne. Amen. Bondye beni w. E nou wè ke kote Nikodèm, yo pa t di nou e nan chapit la kote ke, yo pa t montre nou oubyen di nou kote ke Jezi Kris te batize Nikodèm, men lè ke Nikodèm te sòti, Nikodèm te tèlman vin yon nouvo ne, Jezi Kris te tou sanktifye Nikodèm, paske Bondye te genyen yon travay espesyal ke l ta pral fè avèk Nikodèm. Nikodèm se te yonn ki te kwè nan Bondye, men li te kite sa sekrè. Ok, li pa t vle okenn lòt nan lòt gwo chèf yo te konnen zafè l. E non sèlman sa tou, li te fè yon gwo mouvman, yon bèl mouvman ki te tèlman bèl nan figi Bondye, li veye aswè, san ke moun pa konn afè l, l al regle zafè li, pou l te kapab arive sove nanm li. Nanm Nikodèm pami tout gwo chèf jwif sa yo, nou kapab di nanm Nikodèm te sove. E nou wè ke se menm Nikodèm sa, annapre, apre ke Jezi Kris te fin mouri, li te ale kote wa avèk yonn nan lòt disip sekrè yo, se te yo de a, yo te al mande pou kò Jezi Kris. E yo te menm arive pote kò sa, e pou yo t ale antere kò sa. Sa vle di ke si ke Nikodèm pa t batize de dlo e espri, e pou Jezi Kris te sanktifye Nikodèm, Nikodèm pa t ap ka fè gwo travay sa. Mwen byen si se te Jozèf, ki te yonn nan lòt disip sekrè Jezi Kris. Bondye beni w. Now, jodi a, ankò, tout yè, de kisa mwen menm m ap pale nan entènèt avèk tout moun e nan tout lòt peyi yo, kote ke nou nan Facebook, n ap pale, mwen menm m ap anseye yo, m ap di yo de grann choz ke yo poko jamè tande deja, kote ke yo di levanjil mwen an se yon nouvèl levanjil li ye, paske yo poko janm tande moun pale nan fason ke m ap pale. Se pa glwa m ap bay tèt mwen. Tout glwa e lwanj se pou Jezi Kris. Rezon k fè ke mwen menm mwen kapab pale konsa, lè y ap mache, fwa mwen pale yon ti jan vit, se kreyòl m ap pale, n ap konprann mwen. Rezon k fè ke mwen menm mwen pale nan fason sa, paske se le Sentespri de Jezi Kris k ap anseye mwen. Mwen pale nan lekòl teyoloji. Pa bliye, on moun ki mete l anba pwisans, anba otorite Sentespri, ou lage nanm lan pou ke Espri a kapab dirije l, pou ke Espri a kapab gide l, ou kapab aprann nan men Sentespri. Depi ke ou pa yon moun ki rebèl, depi ou lage ou nèt, ou va wè kisa Bondye vivan nou an ap fè avè w. Li va opere mirak avè w. Tout moun va gade w, yo va kite bouch yo louvri. Se konsa ke Bondye menm li ye. Oke? E kounye a la, nou t ap pale de santifikasyon. Si ke ou resevwa batèm dlo a, fòk ke ou rete viv nan wayòm Bondye an. Fòk ke ou rete nan legliz. Fòk ke ou rete nan asanble ou. Fòk ke ou rete nan lapawòl. Fòk ke ou rete lwen peche. Fòk ou rayi peche. Ou pa kapab gen de, twa, kat madanm. Menm jan ou gason tou, ou pa, e fi an tou, ou pa kapab gen de, twa, kat gason. Oke? Ou pa kapab gen anpil mennaj. Li pa yon bon vi. Ok? Lè ke w ap viv nan vi sa, ou genyen yon seri de espri Satan voye abite nan ou menm ki posede kò a pou kapab fè w fè yon seri de bagay ki pa bèl nan prezans Bondye. Legliz Bondye beni w. E m konnen tou gen anpil moun legliz k ap fè jan de aktivite sa yo. Si ke ou t ap fè yo, jodi a w ap tande frè Robens, Frè Robens, yes, k ap pale avè w, ou va kite tout sa ou t ap fè avan yo, paske ou vin nan yon nouvèl vi, ou pa kapab viv menm jan ankò, fòk ou kite peche yo dèyè, fòk ou rayi peche, e pou kapab kontinye viv byen, dwat, pou kapab resevwa la santifikasyon. Mwen di w sa ankò, batèm dlo a sèlman li pa ase pou ou. Se sèlman kò a ki lave e andedan. Andedan se bagay espirityèl ki la. Bondye beni w. Se Sentespri sèlman ki kapab opere jan de travay sa yo. Ok Bondye beni w. E ou menm ki poko vini tou yon nouvo ne, tanpri, m sipliye w an Jezi Kris, fè efò a, fè pa ou pa pou kont ou, Bondye gentan mete dè zanj espesyal ap pwoteje w. Pou ke advèsè a pa voye movèzespri li yo vin fini avè w. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krent pou al temwanye, ok, pou al di sa Bondye fè pou ou. Bondye deja prepare yon bèl vi pou ou. Ok, e nou prale kounye a la, mwen prale nan pati ki rele Ak lan, m t ap chèche li jodi a, mwen pa t bouke chèche l, paske se Bib anglè mwen genyen bò kote m, men m gen yon Bib kreyòl, mwen pa manyen li souvan, e mwen te bouke chèche jiskaske Sentespri te pouse mwen pou mwen te ale nan pati ki rele travay lan, e se pa de chèche mwen pa t chèche, e mwen te vin di Bondye mèsi, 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 ok? So, e pati ki rele ak an anglè a, se li menm ki rele travay. Nan liv, oubyen nou kapab di Bib, mwen t ale pou m di liv de linivè, oubyen the book of the entire universe, nan Bib kreyòl la, ok? M pral montre nou kisa ke santifikasyon an li menm li ye, e poukisa nou dwe resevwa la santifikasyon. Paske si ke ou pa santifye, ou p ap resevwa pwomès ke Bondye te fè nou an, ok? Ok, nou prale nan travay, ak. Ok, nou prale nan vèsè 4 lan, ok? Yon jou yo t ap manje ansanm. Jezi ba yo lòd sa a, oke? Se Jezi Kris avèk disip li yo. Pa kite lavil Jerizalèm, rete tann sa Papa a te pwomèt la. Dakò, mwen t ap pale nou an, vèsè 5 lan, li di konsa, Jan te batize nou nan dlo, men nan kèk jou ankò, pwomès la. Ok? Jezi Kris di konsa, men nan kèk jou ankò, nou pral resevwa batèm nan Sentespri a. Oh my God! Mwen beni non Bondye pou jan ke Bondye ap travay avè m. E non sèlman sa tou, li fè m tounen yon potomitan pou tout pitit li yo deyò a avèk tout lòt yo ki poko vin jwenn li an. Bondye beni w. M ap reli l pou ou ankò, oke? Yon jou yo t ap manje ansanm, Jezi ba yo lòd sa a, li di yo, Pa kite lavil Jerizalèm, rete tann sa Papa a te pwomèt la. Dakò, mwen t ap pale nou an. Amèn. E vèsè 5 lan. Non, Jezi Kris di konsa, kado. Kreyòl la, se kreyòl la. Li di konsa, kado mwen t ap pale nou an. Ok, kado. Kado, ok? E si ke Bondye pa t kanpe m la, m t ap fè yon bèl ti erè, e eskize mwen, mwen di Bondye mèsi. Kado, se kreyòl lan. Mwen plis abitye avèk anglè. Men fò m fè yon jan tou pou m kapab pote manje espirityèl pou nanm pèp pa m lan, pèp peyi ke m te fèt la, premye pèp nwa. Amèn. Nou di Bondye mèsi. Nou te trase, Bondye te fè nou trase yon egzanp nan tout mond lan. Ok? Nou di Bondye mèsi pou sa. Nou te trase yon egzanp pou tout pèp Bondye an. M ap reli l ankò pou nou kapab tande l byen. Paske, lè ke nou fè erè, fòk nou korije l. Ok? Jezi di yo konsa, pa kite lavil Jerizalèm, rete tann sa Papa a te pwomèt la, kado mwen t ap pale nou an. Jezi Kris di yo konsa, kado ke li menm li t ap pale yo an, se avèk disip yo, Jezi Kris li menm, li t ap pale. Jodi a, disip sa yo pa la, men se mwen menm ki la. Ok? Jodi a, ansyen pwofèt yo pa la, men se mwen menm ki la, se nou menm ki la, tout vrè pwofèt yo. Tout moun Bondye rele pou fè yon travay lan, li konnen ke ou kapab fè l, li konnen li kapab pèfòme nan ou menm. Rete fèm e lite jiska lafen. Bondye beni w. Jan te batize nou nan dlo, men nan kèk jou ankò, nou pral resevwa batèm nan Sentespri a. Bondye beni w legliz. E a tout pitit deyò Bondye yo, ou menm ki renmen plezi anpil, pa rete pou mouri nan plezi. Plezi a p ap mennen w okenn kote. Okontrè, si ou kapab kite plezi a le pli vit ke posib, vini resevwa Bondye nan lavi ou, vini resevwa limyè a, fè yon sèl avèk limyè a, l ap pi bon pou nanm ou. Paske lè ke nou mouri, genyen yon lòt lavi ankò ki kontinye. Kote ke nanm lan kapab mouri tou. E kote ke li kapab sove. Ou menm ki mouri avèk Jezi Kris, ou menm ki mouri avèk la santifikasyon, nanm sa pa pral boule kote ke Satan li ye pou letènite an. Pa bliye mwen di nou nan ansyen videyo, kote ke Satan li nan prizon pou tout tan. Ok? Satan te travay pou lanfè, ebyen Satan li nan lanfè pou tout tan e pou tout tan k ap gen tan. Pa swiv Satan, peche ke w ap fè a, se Satan ke li ye. Se Satan ki fè ke w ap fè l. Pa viv selon sa. Pa viv selon ke jan nanm ou vle viv. Mache selon Lesentespri. Ok? Ou va wè. Ou va tounen yon potomitan. Ou va transfòme. Ou va pouse zèl nan levanjil la. Mwen pa gen anpil tan nan levanjil la. An 2011, an 2011, finisman 2011, mwen rantre sot Ayiti. Aprè ke movèzespri yo te vle konprann pou m te sèvi yo, men m pa t sèvi yo, men m te gouvène yo pou glwa Bondye. M pa t sèvi yo, men m te gouvène yo pou glwa Bondye. Mwen beni non Bondye. M pral ban nou plis referans toujou, nou wè ke sa Jan Batis tou li te vin fè. Bondye te voye Jan Batis vin trase wout la, vin fè wout la byen klin, byen pwòp, byen jis pou ke wa ki ta pral vini an, wa tout pèp lan, wa tout inivè a, wa jwif yo, wa pa m lan, wa pwofèt Robens lan, Jezi Kris de Nazarèt. Wè ki kote Jan Batis vini, l ap pale avèk moun yo, li di yo repanti, repanti. Se prèch sa yo nou sipoze preche maten, midi, swa. Repantans e santifikasyon. Ou menm ki batize, ou poko santifye, priye Bondye. Ou p ap resevwa la santifikasyon pazavan ke ou rayi peche. Pazavan ke ou kite tout ansyen vi pase yo dèyè e pou mache kounye a selon Espri Bondye. Sa ke Bondye te pwomèt nou an. Jezi Kris t ap pale nou de sa a. Bondye beni w legliz. Now, koulye a nou prale nan menm travay 2. Ok, nou pral wè kote ke Pyè t ap pale avèk yon seri de moun. Nou prale nan travay chapit 2 e vèsè 38 a 39. Apre sa, nou pral lage. Bondye beni w. Ok, vèsè 38 la, Pyè reponn yo, li di yo konsa, Tounen vin jwenn Bondye, epi yonn apre lòt vin resevwa batèm nan non Jezi Kris, pou Bondye padone tout peche nou yo. Apre sa a, n a resevwa Sentespri, kado Bondye an. Sa vle di ke yon moun k ap preche yon fo levanjil deyò a, nou genyen yonn kounye a la k ap ban nou vrè levanjil la. Yon nouvo levanjil. Yon levanjil ke w poko janm tande deja. Yon levanjil lè yo pase nan paj yo, lè yo pase nan vèsè yo, yo sote yo. Ebyen kounye a louvri je w. Se nan Travay 2, vèsè 38 a 39. E nou kapab rele sa Act an anglè, ok? A C T S, ok? Vèsè 39 la, paske pwomès la Bondye fè pou nou, pou pitit nou yo, kreyòl m ap li, pou tout moun ki byen lwen. Amèn! Pou tout moun Bondye Mèt nou va rele vin jwenn li. Bondye beni w. Se Travay chapitre 2 vèsè 38 a 39. E ankò se frè nou Robens dans le Seigneur. Se frè nou. Ok, mwen toujou mache avèk sèl, mwen toujou mache avèk limyè. Ok, kote ke mwen bezwen pou m itilize yo, mwen itilize yo pou m kapab fè travay gran wa. Oh yes, pou m kapab fè travay gran wa, travay Bondye vivan, travay Jezi Kris kite m pou m fè a. Li fin sove m, men li kite m isit lan. Poukisa l kite m? Se pou m kapab yon modèl, pou m kapab yon egzanp pou lemond. Ok? Se pou nou kapab yon egzanp, yon modèl. Ok? Se pou nou briye pou Jezi Kris. Se pou nou klere pou Jezi Kris. Se pou nou sizonnen pou Jezi Kris. Amen? Se limyè nou ye. Chak kote ke nou pase, se pou nou rete fidèl. Ou pa kapab gen de twa madanm, ou pa kapab gen de twa mari. Si w marye, fè respè w. M pale tou de bò. Ok? Si w marye, fè respè w. Paske te gen yon lè, pandan ke m te fin batize, men m potko anfòm jan ke mwen ye an, m te konn ap jwe jwèt bòlèt la. Se konsa pou nou pote viktwa sou Satan, movèzespri yo. Se pou nou avili yo. se pou nou temwanye grandè Bondye, se pou nou di sa nou te konn fè. Se la nou va montre a lemond grandè Bondye. Koulye a, yon jou pandan m ap sot jwe yon jwèt, swa m te fache, m pa konn si m te pèdi oubyen what was going on. Kounye a genyen yon vwa, yon gwo vwa ki di m konsa, ki pale avè m nan zòrèy mwen, m tande l menm. Kounye a, vwa pale trè, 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 trè dousman. Vwa sa di m konsa, m ap jistifye w. E nou tout nou konnen kisa jistifye mean. Ebyen, apre m fin jistifye, apre mwen fin sanktifye kounye a la, men travay ke m ap fè. Men Bondye fè m tounen yon potomitan nan levanjil la, men l fè m tounen yon fè. Amèn. Ki pa kapab kase, men l fè m tounen yon wòch. Men l fè m tounen yon beton. Bondye beni w. Ebyen, lè ke ou fin batize, ou poko fini. Batèm dlo a pa ase pou ou menm. Si ke ou panse ke batèm dlo a ase, mwen garanti w, nenpòt ti pay ap pase, l ap pòte w ale. Paske fòk ke ou jis pou ke Sentespri, pou ke li vini, pou l vin abite. Ok? Nenpòt ti van ap pase, l ap pòte w ale, paske ou p ap gen fòs. Men ke lè ke ou genyen Sentespri nan ou menm, kounye a se pa ou menm ki pral batay. Men se fòs ou pral genyen, se abilite ke ou pral genyen an, nenpòt sa k vini an, w ap just kenbe l, w ap pa. Satan ap voye vye espri l yo, y ap parèt, y ap parèt, ou menm nan w ap pran pozisyon, w ap pa, w ap boske yo. Amen. Bondye beni w. Se konsa l ye wi. Fòk ke nou montre nanm nou batay. Ok? Nenpòt sa k vini nan lavi w, ou konprann? Si w marye, yon ti girlfriend vini nan lavi w, sa w ap fè? W ap knock li out, w ap just vire, m marye, ou jete w. Ou yon bèl gason, ou gen mari w, Satan pral fè w gen foli, li pral fè w fè adiltè. You know what? Ou pa menm pran nimewo. Depi w pran nimewo a, w ap gen lide pou rele. Ou marye, ou fè yon ve, ou fè yon sèl chè avèk yon moun, ou jete w, w ale. Ok? Enben, se konsa wi la. M pa kapab di nou twòp, paske nou konnen lè a. Hein? Men m kouri sou 32 minit. Men ki kote n prale? Kote n prale? Men tanke pou al nan klòb, nan klèb chak samdi, dimanch, vandredi. Hein! Poukisa w pa achte rad legliz? Menm rad sa ou pral mete pou al sou nan klèb la, di konsa, you know what? Jodi a m pa pral nan klèb la non. M pral vizite yon legliz. Jan ke ou ye a, rantre anndan yon tanp. Al adore Bondye. Pa okipe w avèk moun k ap gade w de pye w jiskaske yo rive nan branch cheve w. Pa wè moun sa yo tande. Ou pral adore Bondye ki yon kote sekrè. Lè Bondye ap delivre w, l ap delivre w devan tout je sa yo k t ap gade w la. Pou l kapab demontre ke se li menm menm k ap sèvi avè w. Ok? Lè w ap fè yon travay pou Bondye, pa kite men goch konnen kisa men dwat fè tande. Ok? Bondye beni w! M ap priye pou nou tout, pou ke mwen kontinye pèse twou nan wayòm Satan, nan mond fènwa, e ke yon jou, Bondye va gen anpil pitit, anpil, anpil, anpil pitit ki sòti nan fènwa, ki vini nan limyè. E Jezi Kris va kontan. Pitit pitit ou va eritye byen sa yo. Yo va benefisye Sentespri, Sentespri ki la pou nou. Se pwomès la a. Lè w li Jan, chapit 14, li l byen pou w wè tout bèl pwomès ke Jezi Kris fè nou. Bib la pa bay manti non la. Si w resevwa manti, konnen se kèk fo pastè k ap ba w manti. Kèk fo evanjelis k ap ba w manti. Kèk fo pwofèt k ap ba w manti. Kèk fo pwofesè k ap ba w manti. Oke? Genyen 5 don ministè. Genyen 5 don ministè k ap ba w bon levanjil, genyen 5 lan tou se manti sèlman ke yo ba ou. Bondye beni w legliz, se te frè Robens, mwen priye Bondye pou anpil nan nou, pou nou kapab rayi peche, ou menm ki fin batize pou rayi peche, pou pa kontinye viv jan ke ou t ap viv avan. Ou menm k ap viv nan peche chak jou, yon jou pou genyen konsyans, pou nou mete konsyans. nan nou menm, chak fwa n al nan makèt, achte anpil lajan konsyans. Achte konsyans pou anpil lajan. Gen konsyans. Wa te vini, li te vin montre nou kòman pou nou viv. E non sèlman sa tou, li mouri. Li montre w ke li mouri e li resisite. Pou peche nou. Nou tout nou dwe dèt san Jezi Kris ki te koule a Gòlgota. Ke ou son kretyen, ke ou son payen. Nou dwe dèt san Jezi Kris lan ki te koule a Gòlgota. Nou dwe l on jan ou on lòt fason. One way or another. Ke w ap viv sou latè, ke w pral mouri, nou dwe dèt san Jezi Kris. Men gen yon bagay ki rele twò ta. Pa kite mesye lanmò frape avè w. Ok? Pa kite mesye lanmò frape avè w. Vini, resevwa Jezi Kris. Batize. Ok? Paske gen yon lè, ou ta renmen tande lapawòl, ou ta renmen asèpte Jezi Kris, gen yon lè ki pral rive, li kapab two ta. Pa kite erè sa rive w. Mache selon Espri Bondye, m ap di w legliz, ou menm ki fin batize deja, mache selon Espri Bondye. Ou konnen ke nanm lan toujou nan rebèl avèk Espri a. E Espri a menm pa nan rans avèk peche nanm lan ap fè. Mache selon Espri Bondye. Pwomès ke Bondye te fè nou an. Jezi Kris te di nou an. Li te vini, li te vin di nou an. Amèn. Bondye beni w. Se konsa ke lavi a ye wi. Se konsa l ye. Bondye fè nou pou nou sèvi l. Men poukisa ou vire do ba l? Pa fè menm jan avèk Adan e Èv. Yo te vire do bay Bondye nèt, yo pa t janm retounen. Ok? Fè pati Abraram lan. Ok? Ok? Papa lafwa. Bondye beni w. E se konsa m ap fini. A la bientôt. A la prochaine ou a la bientôt. Bon, ou konnen fransè m pa pratike sa. Ok? Se te Pwofèt Robens. Bondye beni w.